Swit a enstriksyon ke Direktè Jeneral Polis Nasyonal la, Mesye Normil Rameau, te bay Direktè Depatmantal Polis Nòdwès la, Mesye Clivens Cétoute, lapolis nan direksyon depatmantal Nòdwès la te rive fè yon gwo operasyon. Operasyon sa te rive fèt nan lil de la Tortue de fason konjwent ant udmo Port-de-Paix avèk BLTS. Operasyon te rive fèt nan dat dimanch 13 jiyè 2025 lan. Selon ansanm de enfòmasyon ke lapolis te genyen o pli wo nivo, yo ta fè konnen ke de endividi ta vin nan lil de la Tortue kote ke yo t ap mennen de aktivite sispèk. Pandan yo t ap mennen aktivite sispèk sa a, ansanm de enfòmasyon ke lapolis te genyen, yo te mete yo alèv kote ke lapolis te travay sou enfòmasyon sa yo, li trete yo. E aprè tretman, lapolis te rann li nan lil Latòti. E pandan lapolis te sur mer e en haute mer, li te kwaze avèk 3 chaloup. Se konsa, li te entime lòd a chaloup sa yo. Malerezman, yo pa t rive kopere avèk lapolis. E lapolis te entime yo lòd a plizyè repriz. Olye yo te konprann pou yo kolabore avèk lapolis, yo te tire sou lapolis. Se konsa lapolis te riposte e nan ripòs lapolis te bay, genyen 2 endividi ki te abò yonn nan chaloup sa yo ki te atenn, ki te touche pa bal. Donk, gen yonn nan yo ki te touche mòtèlman e gen yonn ki blese ki ap pran swen nan yonn nan sant ospitalye ki nan depatman Nòdwès la. N ap di ke lapolis te jwenn lòd bò kote Direksyon Jeneral de Lapolis pou l travay sou dosye a. E n ap di, nan moman ke lapolis t ap fè entèvansyon sa a, non sèlman gen 2 ki te atenn pa bal, men gen lòt ki te gentan jete tèt yo nan lanmè pou yo te ka sove tèt yo. Men, de fason pwofesyonèl, lapolis te apwoche l de bato a, de chaloup sa yo, kote ke lapolis te rive sezi 1045 yon pwodui ki, m ta di ki sanble tipikman avèk kokayin. Aprè, polisye ki chaje pou fè tès yo te fè tès yo, yo vin dekouvri ke se vrè kokayin ke yo ye. Donk, konsta a te fèt an prezans jij de pè Jean Baptiste e komisè gouvènman an, Mèt Géry, ki te la avèk delege depatmantal la. Donk, n ap di ke se yonn nan pi gwo sezi ke lapolis ta rive fè nan depatman Nòdwès la e nan peyi a an antye pandan tout egzistans li. 1045 kilo de kokayin ke lapolis rive sezi. Donk, n ap mande a popilasyon an, a la jistis, n ap mande a laprès toujou rete bò kote lapolis. Paske lapolis ap opere sou plizyè fwon. Gen anpil moun k ap fè dezòd nan depatman an, ke se swa avèk am a fe, ke se swa pou trafik ilisit de stipefyan, ke se swa nan afè anlèvman, lapolis pa rete endiferan. Paske nou gen yon lapolis ki trè prezan nan depatman Nòdwès la. Men n ap di an pasan ke operasyon sa te rive reyisi gras a prezans gadkòt ki te vini an apui a udmo e a BLTS. Nou remèsye chak polisye ki te patisipe nan operasyon sa, paske se sont des braves. Se bravou yo ki pèmèt ke operasyon sa vin reyisi. Donk, BLTS, yon gwo kout chapo. Donk, n ap mande ankò popilasyon an toujou enfòme lapolis de tout sa k ap pase. Paske se gras a popilasyon an ke lapolis ap rive bay rezilta o nivo di depatman di Nòdwès. Yon gwo kout chapo pou laprès ki toujou pèmèt ke lapolis divilge ansanm de enfòmasyon ke li gen. Mèsi.